Bonjou, bonswa zanmi entènot. Jodi a se madi, madi 10 mas 2026. Se toujou avèk anpil plezi la kontantman n rantre lakay ou. Jan ke ou kapab konstate, nou prezan dirèkteman sou kanal irigasyon Rivyè Masak. Nou gen avèk nou enfatigab Ti Siwo, si n pa di Ti Siwo nou ka toujou di Nèg Banbou a, paske depi w frekante espas nou te kapab di espas kanal la, w ap toujou wè yon plenn banbou, se potorik gason sa ki mete osinon ki alatèt kantite banbou sa yo ke w toujou konstate sou kanal la. Avèk li nou pral fè yon ti bat bouch. Nou ap travay la, kisa bagay la ye nou? Bon, bagay la se baraj sa n ap kontinye. Rive sou pon anba pou nou wè kòman zòn nan twòp solèy, pou nou wè kòman nou ta lè moun elèv lekòl yo, lè wadèvè moun vini, pou yo ta kòman yo ta chita anba pyebwa pou yo ta pran ti frechè. Paske lè w ap gade, menm mwen menm ki kanpe nan solèy a, m santi m pa ta kanpe paske se travay m ap travay. Men lè gen pyebwa nan zòn prezante anpil bagay. Pa egzanp, lè pa gen pyebwa lontan, lè gen pyebwa bò rivyè yo, ou mèt te menm ke nenpòt pwason kenbe, men akoz pa gen pyebwa bò dlo yo, sa k fè pwason yo vin mouri, sa k fè pwason yo vin kite zòn nan. Men tou lè plis w ap plante plis bwa, se konsa zòn nan rivyè yo ap gen plis pwason, ap gen plis pwotèj. Ki vle di bwa w ap plante a, gen moun ki pa konn sa sa vle di plante pyebwa. Lè w ap plante pyebwa, pyebwa a fini ak yon pakèt bagay. Pyebwa se yon oksijèn li ye. Pyebwa bon pou tout sante w. Men ke vle di nou menm Ayiti, nou pa wè sa. Sèl sa m ap di, nou menm, an nou met tèt ansanm pou nou wè kòman nou ta fè rebwazman bò kwen rivyè yo. Travay sa m ap fè a, e m ap di sa tou, m ap felisite lafanmi Chilè e Flantica ki ap viv lòt bò dlo. Travay sa, se yon travay k ap kontinye. Se pa yon travay jodi, nou pa konn konbyen tan travay la ap kontinye. N ap kontinye plante nan tout pyebwa, nan tout zòn ki bezwen pyebwa. E nou vrèman remake ke ou se yon enfatigab. Sa ki motive w pou w manyen yon jan daktivite konsa? Bon, sèl sa m ap di, apre Bondye, sèl sa m ap di nou menm, tèt nou pa di. Whatever kote nou pase, kit nou te yon enjenyè agwonòm ap fè yon bagay, nou kenbe nan tèt nou. Pase, m ap pran egzanp, m ap fè tè panyòl depi 2000. M vin akite panyòl, m gen konbyen tan m vin restab lakay mwen. Kay mwen se sou pon ti rivyè kay mwen te ye, kay mwen te vin boule epòk kay kanal la. Konsa tou, Fouco, Tizo, te lwe kay mete m nan zòn nan. E k sa fè tou moun zòn nan ka jwenn mwen, moun zòn nan ka jwenn mwen ap bay sèvis nan zòn nan. E k se pa sèl la, whatever kote yo bezwen bay sèvis rebwazman bò rivyè mwen m la. Mwen m la. Ki vle di plante pyebwa. Pou plante pyebwa, pou plante pyebwa se enben se reyisi pyebwa. Se reyisi pyebwa. Ou gen tout moun ka plante yon pyebwa, men se pou reyisi. Se pou reyisi. Èske ou ka pale nou de ansanm obstak, se vre nou pap tèlman rete sou yo, men ki jan dobstak ke ou rankontre nan jan de travay ke ou met men ki vrèman yon travay ki fyab pou avansman, pou yon lòt oksijèn nan tout kote ou pase? Bon, si te pou kontre m kontre anpil bagay men sa pa fè m pè, sa pa fè m krent. Apre Bondye, jiskobou, m ap travay. M jwenn byen, m jwenn mal, menm kout baton an. Sètadi sa ke w ap fè a, se an don sa ye menm, se pa boustè, se pa yon foli, m te kapab di alavole, men sa an don dirèkteman. Non, non, foli non, sa se don. Foli non, sa se don. Sètadi ki varyete pyebwa ke nou, ke ou prevwa plante nan liy lan? Bon, m poko ka di w. Tout tan baraj la poko fin desann anba, m poko ka di w konbyen pyebwa. Sètadi baraj la avan, Gen pou rive anba nèt, sou pon anba nèt. Aprè baraj la ke w ap kòmanse mete pyebwa. Lè baraj la fini, w ap kòmanse mete pyebwa. Èske ou deja fè rezèvasyon osinon kòmand pyebwa sa yo nan pepinyè deja? Pyebwa yo gentan la. Wè si te pou jodi a menm m bezwen plante yo, m plante yo. Pyebwa sa yo timoun lekòl k ap vin plante yo. Anviwon konbyen? Èske w ka fè yon estimasyon de kantite a pou nou? Monchè, m pa ka di. Si te pou pyebwa gen pyebwa. M poko ka di konbyen men si te pou pyebwa gen bwa. Men pou varyete a, sètadi espès yo, nou te kapab pran mango, zaboka, e. Gen tout nèt, tout nèt. Tout nèt. Pase se zòn nan nou bezwen. fè menm jan vwazen yo te di lakay nou se yon dezè, nou bezwen demoutre vwazen yo lakay nou pa dezè. Lakay nou gen moun jèn, gen moun k ap panse pou fè rebwazman nan peyi nou tou. Èske ou konn jwenn apwòch bò kote agwonòm osinon teknisyen agrikòl? Ban m di w, wè la, agwonòm se mwen. Agwonòm se mwen kounye a. Agwonòm se mwen k ap travay. Men ou pa janm jwenn apwòch jan de moun sa yo? Ditou. Ditou. Yon mesaj pou moun ki ap gade videyo a? Bon, sèl sa m ka di moun k ap gade videyo, ti siwo toujou ti siwo. Jiskobou n ap travay pa gen kanpe. E sa fè wè m met lenn la m pase avan yè m gen yon branch bambou k frape m nan zezi ap fè m mal anpil. Wè menm lè solèy a m ap met m fè la, paske m pa ka kite patnè ap travay pou kò l, m sètoblije ap travay avè l, paske m pa ka gen moun k ap fè yon bagay epi mwen m kanpe, m pa sipè, se a sipèsta m ye. Si moun nan ap travay mwen m kanpe kit m malad, fò m reziye m, sa m ap fè a m fè. Men sa m di w la menm. Yon dènye mesaj avèk tout dyaspora e ki vle ta entegre nan ede pwojè sa avanse. Bon sèl sa m ka di, kit dyaspora, moun k ap viv, bon m di w byen, si vrèman gen leta, dyaspora, gen dyaspora ki pa konn isit Ayiti. Gen dyaspora ki nan peyi lotbò, depi manman yo fè yo nan kazak. An nou pale de moun k ap viv Ayiti. An nou pale de moun k ap viv bò rivyè a. An nou pale de leta, leta k ap viv Ayiti se yo pou Se yo menm pou kou wè ki travay k ap fèt la. Alò nou wè leta pa pran responsablite yo, se sa k fè nou On jou y ap, on jou y ap pran, on jou y ap pran responsablite yo. Lè je yo kòmanse klè, men lè je yo klè y ap gentan twò ta pou yo. Y ap pran responsablite yo. Sèl sa m ka di. Ebyen, Ti Siwo, m kapab di kenbe la. Jiskobou. Mèsi, se te yon plezi. E mèdam, mesye, jan ke ou ta pab konstate, se Ti Siwo, osinon Nèg Banbou an, ki toujou kenbe travay sa a an men, yon fason pou ta rann Ayiti pi vèt, nou konn jan de obstak yo, e tout sa ke li kapab rive afwonte, se yon travay ki pa fasil, e men li menm, li kenbe travay sa a a kè nan yon fason pou ta va fè bò kanal la pi vèt, epi pi bèl tou. N ap envite w toujou like, kòmante ak pataje. Se sèl fason w ka ede n grandi pi vit e pi byen. Se te San Pran Souf Info TV avèk François.